Fidel la, li diferan. Fon ti rale mikwo a pi pre w. Fòma Fidel la diferan de prèske tout djaz yo lavil la. Donk li pa ka twòp nan fè challenge ak yo paske fò n ta gon djaz gen menm fòma avè nou, sètadi gen 13 moun, e on liy van ki gen 3 moun, on ban devan ki gen 3 moun, epi liy amonik, liy pèkisyon konplè, lè sa nou ka gen challenge, men si pa gen kenn djaz gen menm fòma avèk nou, donk m pa wè kòman challenge la pral fèt. La ou gentan pale de 13 moun, m gentan konprann ke fòma Fidel la nan stil sa. Fon ti dekòtike fòma sa pou plizoumwen klè avèk fanatik yo pou yo kab konprann kisa k Fidel la. Ya, Fidel la se yon jèn fòmasyon mizikal ki kòmanse depi 13 me 2018, men sepandan, tankou n ka, tankou yo di li, e se pa nou k ap premye di sa, moun ale enstitisyon rete pandan 2 zan, pandan anviwon 2 zan sa a, e gen bon ti va e vyen ki fèt nan mitan Fidel la, men aprè sa tou vin gen yon bon ti stabilite tou. Nou gen 13 moun, e ki yon ban dèyè, kite m tou prezante djaz la anfèt. Vwala, se sa. Ki gen yon ban, n ap kòmanse nan ban dèyè a, nan liy pèkisyon an, ki genyen Soulino Dor kòm batè, Alex François, men l bò kote m nan la a, kòm gongis, flow tom, epi Romulus Frantz, tout moun konnen l sou non Frandy Tanbou, se tanbourinè nou, epi basis la se Joby Fanor, Job, e gitaris solo se Mackenson, Makiki, epi gitaris akonpayman se Wito Orné, men dèfwa tou ki fè bèl solo ki sòti, ki bay Mackenson fè yon kenbe akonpayman, li fè kèk sòti tou. E nou genyen Jimmy Louis kòm kibòdis nou. Epi nou genyen nan liy van an, genyen Hudson Louis, genyen Wilmack Noël. Hudson Louis jwe saksofòn tenò, Wilmack Noël jwe twonbòn a koulis. Epi mwen menm antanke mayestwo, m jwe twonpèt epi bugle, flugelhorn. E nan ban devan nou gen yon bèl triyo ki se Johnson Jean Jacques, Son John Bon 18, epi Viona Bon Enfant, answit Leclerc Eric. Donk se 13 moun sa yo ki kanpe an bandisyon sou stage ak Fidel la. Ou konnen se anpil, gen anpil djaz, m ka di ki pa rantre nan fòma sa, jisteman. Gen anpil djaz ki pa gen liy van. Ou konprann? E 13 mizisyen, jwe 13 mizisyen nan moman sa, se pa yon bagay ki fasil. Bon, li trè difisil. Bon, menm si li pa t tout 13, li t ap difisil paske divèjans dide, epi lè n ap sòti yo tou, epi lè gen yon bagay ki tonbe tou. Men, sa ki enpòtan, se sa w ap vann lan. Se li menm ki ka fè, menm si nou gen yon efektif ki anpil vrèman, nou gen anpil moun, men tou, li pèmèt, l ap pèmèt ke nou byen ateri. Paske pandan ou di, bon, pa gen anpil djaz ki jwe a van, se vre, djaz yo jwe san van, e poutan yo gen van. Donk yo jis bay van sequencer epi vwala. Non, m ap pale w de liy van. Men nou menm, nou gen yon liy van konplè, paske lè n di yon liy van konplè, sa n vle di pa la, yon amoni konplè fò l gen omwen 3 son ladan l. Sètadi, ou pa ka gen yon seksyon ki gen yonn oubyen de moun. Ou pa ka gen yon seksyon a de moun. Se sa k fè w ap wè liy van gen 3 moun, w ap wè ban devan tou gen 3 moun. Donk, pou w gen yon amoni konplè, fò w gen omwen 3 moun. Donk, yon seksyon nan yon òkès oubyen yon band kèlkonk, nan yon fòmasyon mizikal, chak seksyon yo dwe konplè an yo menm. Ok, ok. Nan, si m pa twonpe m, Fidel la pral gen 1 an oubyen 2 zan? Bon, depi 13 me 2018 a nos jours. Ok. Nou fè soti yon albòm. Albòm sa te gen 12 mizik? 12 track, 11 mòso plis yon tèm mizikal. Ok, vwala, vwala. Ok. E aprè sa, nou vin sòti 2 lòt mizik. Ann gade. E ki relasyon avèk ansyen chantè ou, èske nou pale oubyen nou n ap fè mizik, paske yon mizisyen pa janm nan pale anpil vre, èske nou rekonsilye pa? Bon, m pa tande l, m pa wè l. Ok, ou pa tande l, ou pa wè l. Ou just ap kontinye fè zafè w. E kisa k motive w sòti 2 mizik sa yo menm? Bon, ou konnen, metye n menm se fè mizik, e misyon nou se sa, e fanatik nou ap tann sa de nou, e yo, nou dwe konble atant yo. Sètadi, nou te fè yon albòm ki te soti nan mwa, m kwè, 2, ki pral gen 2 zan, desanm 2018 a nou nan novanm la. Donk, lè n rive nan desanm nan la, m kwè 23 desanm k ap vin la ap fè albòm nan, e 2 zan sòti. Donk, nou te oblije, nou ta dwe gen yon lòt albòm. Men sepandan, ou konnen, avèk difikilte kovid 19, yon bann bagay mete yon bann koupi nan tout aktivite, fè ke nou te vin pa ka al travay nan studio, nou pa ka jwe bal, gon bann bagay ki pa t ka fèt. Sa vin mete nou an reta. Nou di olye ke nou ta fè nou fè albòm nan, de preferans n ap lage 2 grenn mizik ki anonse albòm nan ki pral soti an 2021 an. Donk se objèktif nou sa, nou di bon fò nou pote nouvote. Paske ou pa ka ou pa ka yon djaz epi ou rete menm jan an pandan 2 zan. Bon, m ap gade si w te gen yon mizik konsa sou albòm nan men li te ka pase wi. La. Si w te gen yon mizik konsa ki te sonnen men albòm nan. Ok, fò w te pale m de satisfaksyon o nivo de albòm nan. Albòm, nou pale de premye albòm nan pou nou rive la. Bon, premye albòm nan, ou konnen, bon, pou mwen menm se pou yon premye eksperyans paske nou fè anpil, m fè anpil eksperyans, m jwe anpil albòm, m travay sou anpil albòm deja. Men ekip la, se te premye eksperyans ekip la, e gen de moun tou ki enpòtan, ki te enpòtan nan ekip la. E se te premye eksperyans yo tou. Pa egzanp, chantè a, se te pou la premyè fwa l t ap chante albòm. Kisa? Ou konprann? Wi, se premye albòm ke l t ap chante. Sètadi. Non, enfòmasyon bay la, wi. Wi, men wi, si te gen yon albòm ke l chante, ou t ap genyen l deja. Oh! Ou te di nan kòmansman show a, depi yon bagay pa nan priyorite, yon mizik pa nan priyorite oubyen yon albòm oubyen yon mizik kèlkonk, li poko deyò. Si te gen, ou t ap konnen. Ann kite l pou la fè zen. Sètadi, se premye eksperyans. Bon, yon premye eksperyans, e ou pa ka jije moun nan tankou w te kab jije yon moun ki fè anpil lòt eksperyans. Donk, gen kèk fay, gen kèk, gen enpèfeksyon. Tankou m te di sa nan voice, m te mande l, e wi, ou ka toujou kwè nan tèt ou kòm atis, men al tande ou tande sa w te fè, tande albòm nan epi w ap wè travay ke w merite fè pou w avanse. Sa se yon prensip, fò w tande tèt ou. Mwen menm kòm Maestro Junior, m tande, m wè ki travay ke m merite fè, kisa m dwe travay sou li plis toujou pou m avanse. Donk se pou tout moun. Donk pouvi ke te gen anpil moun nan benn nan, se te premye eksperyans yo e se te premye eksperyans benn nan tou. E oryantasyon mizikal yon djaz pa fasil, kite m di w sa. Pou oryante yon djaz mizikalman palan, se pa pou di nou nou yon 10 nèg kanpe la, nou antre entèprete mizik, nou di men djaz non. Mizikalman palan, ou di djaz sa, men ki liy w ap bay djaz la, men kòman djaz la pral jwe. Menm jan lè septan frape w wè se septan, twopik frape w wè se twopik. Donk pou fè yon djaz, pou di bon mwen m ap fè djaz sa jwe tèl fason, e l ap pran yon tan. Donk premye eksperyans sa a, n aprann. E nou gen anpil koreksyon n ap pote nan dezyèm eksperyans la. La, m konprann maestro a gon gen sa ki rele tolerans lan lakay li, paske m ap mande kèt, si w t aksepte sòti album nan jan l te ye a, se paske ou yon ti jan toleran, nan sans. Bon, bon, pou w dirije menm fò w gen tolerans lan, men sepandan, sepandan, se sepandan ki pral pi enpòtan wi, lè w nan stidyo ak yon mizisyen, Sa w wè l ap ba w nan stidyo a se meyè sa l ta ka bay. Ok vwala. Original. Si w wè lavi w fleri, paske pwoblèm poko ateri. Sa se Jere tan w, fon ti pale nou de mizik sa, Jere tan w. Jere tan w se yon, alò an gwo se yon konpa dirèk. Men ki kòmanse avèk yon rit patchanga. Rit sa yo rit tradisyonèl ayisyen, de rit nèg yo pa jwe menm, men nou kòmanse l konsa an patchanga, se konpozisyon Jocelyn Alcé, Ti-Bass. Ah bon? Se konpozisyon Ti-Bass, se Son John Bon 18 ki depoze sou li, ki chante sou li. Men fò m di w, onètman, lè maestro a ta pral fè aranjman mizik sa, e pa mwen ki fè l, se li menm ki fè tout aranjman yo. E m te mande l sa tou, m te di m vle se ou ki fè tout aranjman yo. Li di m, a, maestro Fidèl la pa septan. E septan gen liy li deja, e liy septan nan mwen, men Fidèl la, ou te deja fè yon albòm ki te oryante djaz la, e mizikalman palan, yon gwo fason w te oryante djaz la. Donk fò w ta ban mwen yon 2 semèn pou m tande albòm nan, epi pou m ka fè òkestrasyon mizik la, paske m pa ka fè l swivan mwen menm, djaz la gen yon liy deja. E sa te fè m plezi, e m retire chapo m devan maestro T-Bass pou kapasite ke li genyen. Se pa tout maestro k ap konnen sa, k ap konnen ke monchè, e djaz sa a, pou m aranje pou li, fò m tande liy djaz la, paske m pa ka rete den kou m chanje yon djaz. Dakò. Non, m dakò. Donk, se yon gwo maestro, se yon gwo aranjè, e misye se yon, kòman m ta ka di sa an anglè, yon hit maker. Non, misye, non, misye trè bon, maestro T-Bass. Ya, se yon gwo maestro, e m retire chapo m pou li. Se li menm tou ki jwe bas sou mizik lan. E, monchè, m toujou ap di sa, e papa m defen te konn di sa, toujou ap di m sa, papa m se te basis. Papa m di m, Junior, m pa t janm imajine bas te ka jwe konsa nan mizik non. Fason ti bas jwe bas, li pa t janm imajine ke bas te ka jwe konsa nan mizik de dans. Ban m yon ti bagay. Oh, m pa t janm konn sa, men m ap enjoy bass sa. Ou wè sa m di talè, m di kèt, oh, djaz la rèd, men m tande bass la, m di kèt, ban m enjoy bass la, men. Fon ti pale nou de chantè sa, Johnson. Bon, 18, èske ou satisfè? Èske ou fè atis la konfyans? Èske djaz la an konfyans avèk atis la? Bon, e o nivo pèfòmans misye, tout bagay oke, tout vid konble. E li pwouve sa deja depi nan kanaval pase. Li pwouve sa. M konnen atis lan pa viv, m pa konnen si l ap viv Okap, se nèg Pòdepè ke l ye, kòman w jere sa? Kòmsi se chak tan djaz la vin jwe, li rantre oubyen li stabilize l Okap Ayisyen? Bon, misye, bon, ou konnen Okap Pòdepè se tou pre a la. Sètadi gen dèfwa misye Okap, dèfwa li lakay li Pòdepè. Men depi gen aktivite, gen seyans repetisyon, li nan vil la. Motivasyon, kisa k motive w sòti 2 mizik sa yo? Bon, nou sot di sa la toutalè a, se albòm, premye albòm nou ki pral gen 2 zan sòti. E mizikalman palan, nou pa ka kite yon band avèk yon albòm 2 zan de sla, epi fò n pote nouvote. Nou te dwe gen yon lòt albòm, men kovid 19 mete koupe bout nan tout bagay, fèt ke nou fè 2 mizik sa yo pou nou anonse albòm nou ki gen pou sòti an 2021 an la, sou pe. Maestro, jere tan w vle di kisa? Jere tan w, bon, m ka reponn pou Maestro T-Bass paske nou pale sou sa avan menm li te fè mizik la anrejistre, nou pale sou sijè ki li ta pral debat la. Jere tan w pou mwen menm se yon mizik ki gen wot pòte filozofik, kòmsi m ta kab di w, jere tan w, Dodo Bagèt jounen jodi a se animatè pifò moun tande. Se li, depi Dodo Bagèt di A nan mikwo, tout moun tande sa l di a e aplike. Men demen se p ap Dodo Bagèt, l ap yon lòt. La m dakò. Donk fò w jere tan w. La m dakò. Sa se yonn. Dezyèmman, nan lòt aspè jere tan w, souvan timoun yo, paran yo grandi yo, men fè depi jaden danfan, lè yo tèmine etid yo, y al kontinye lòt bagay, yo vin santi yo tèlman pi fò oubyen pi fòme entèlèktyèlman ke paran, paran pa ka pale yo ankò, yo pa ka tande, yo santi yo tòp, yo nan tòp nivo, epi ou konprann, pa gen moun ki ka pale ak yo, yo fè sa yo vle, sa yo pito, men yo bliye ke lavi pa fè kado, si w pa jere tan w, ou pa pran responsablite w, ou pa pran tan w oserye, menm si w gen nivo, nivo a p ap sèvi w anyen. La m dakò. Nou kwaze sou chimen lanmou. M panse ke jere tan w sot tande la avèk Johnson bon 18, e bon kounye a maestro a ap gentan fon ti pale m rapidman de mizik sa, ou pa bliye ke se 2 mizik maestro a vin prezante nan show an jodi an, e lè yon atis vin prezante yon mizik fò ke li pale de mizik yo, fò ke nou konnen de an gwo tout detay yo nèt de mizik lan. Bon, definitivman, mwen renmen w, mwen renmen w, se dezyèm mizik w ap tande la. Fon ti pale m de mizik sa a. Bon, mwen renmen w se konpozisyon mwen, se, alò, se Viona Bon-Enfant avèk Leclerc Eric ki chante sou li. Epi tou, se tout mizisyen fidèl la ki jwe sou mizik lan, ni Jere Tan w, ni Mwen Renmen w, se fidèl la ki jwe sou li. E avèk Maestro Loulou, Loulou nan Loulou Studio, se li menm ki te sequence mizik yo. Ou konn lè yon moun sequence yon mizik, donk li gen anprent pa l nan mizik lan tou. Men tou fò m di w se yon pyonye nan Fidèl la, se premye kibòdis Fidèl la. Paske ou konnen Fidèl se soti, se Extra. Eli Extra ki te vin fè Fidèl. Fèt ke se ekip sa a ki jwe, ekip Fidèl la ki jwe tout mizik yo. Mwen renmen w, se ankò yon fwa, se konpozisyon mwen. Se mwen ki konpoze mizik la, epi mizisyen yo e ajoute nòt pa nòt ke m ba yo a, e gen moun ki mete feeling pa yo. Pa egzanp, Leclerc Eric, ou wè fason misye chante a, se pa konsa m te ba l chante. Leclerc Eric, se yon nouvo chanteur Fidèl la genyen la? Wi, li pral, ou kwè Eric pral genyen, pral ap prèske pral genyen nan la. Depi aprè kanaval, aprè pete kouri yo, donk nou te wè, jije bon, sa n te gen nan objèktif nou, se te gen yon ban devan serye, yon ban devan solid, donk nou te ranplase moun kale pa lòt moun, epi vwala, nou vin gen Leclerc Eric. Li menm, bon, misye fè m yon plezi, kite m di sa, se te yon plezi pou mwen lè m fin aranje mizik lan, epi m di, men kòman w pral chante wi Eric. Epi Eric rele m pa deyò, li di maestro ban m yon pèmisyon. M di kisa l ye Eric? M ap fin chante jan w di m chante a, se yon trak, epi m ap fè yo ban m yon lòt track pou m chante ak pwòp feeling mwen, pou di m sa w pi renmen. Alò, misye fè yon bagay moun ki edike anpil, li pa kanpe devan tout moun, li di, bon, maestwo, m deside chante yon lòt fason. Li di, maestwo, èske w ban m pèmisyon? M dakò, paske kite atis lan degaje feeling li. Lè se feeling ou k ap degaje, menn, ou pi chita pi byen. Alò, fò m di Eric, menm si m konn Eric ap tande show a la, li ta dwe la, men li gen yon ti enkonvenyan. Se pa tout maestwo k ap dakò. Gen maestwo, depi yo fè yon kout plim, fò w repete egzakteman sa l ba w la. E sa n sot di talè a, ou yon ti jan trè toleran, paske se sa, pou w kab jere yon ekip, fò w gen sa lakay ou menm. M bezwen tou, m bezwen dekouvri talan ki nan nouvo mizisyen sa yo. Fò m ba yo chans yo pou yo evolye. Epi m di l, monchè, fin chante pou m wè si w ka aprann, paske gen anpil, gen mizisyen ki gen pwoblèm sa, yo ka enpwovize nenpòt bagay, men yo pa ka aprann yon bagay egzak jan l ye a. Vwala, vwala, non, m konprann. Epi li depoze menm jan m ekri mizik, m ekri patisyon an, li depoze konsa. Aprè sa, l di m, maestwo, ban m mete, ban m fè sa m te di w la. Epi m di, pa gen pwoblèm, yo bay yon lòt trak, li depoze sa, monchè, si w vle kwè m, m pi renmen sa misye fè a ke sa m te ba l fè a. Fidel la gon fòma 3 chantè, yon, alò, 2 chantè, yon chantez, Viona epi Johnson, Eclair, donk ki vrèman mòde pou fanatik Fidel la. Maestro, kounye a la, si yon moun ta bezwen Fidel la, oubyen ki kote ou ka swiv Fidel la, nimewo telefòn, e ki, m panse Fidel la open pou jwe tout fen dane a nèt. Si moun ta bezwen djaz lan, kite nimewo telefòn ou paske nou pral fini, lè a rive sou nou. Bon, nimewo m se 38 01 71 40. Nimewo sa a se nimewo Fidel la. Depi se konsènan Fidel la, ou ka rele nenpòt lè. Ou ka rele pou bal, pou kontra bal, festival. Ou kap rele tou pou pote yon konsèy, n ap tann konsèy yo, ou kap rele pou yon kritik tou paske nou bezwen sa pou n avanse, ou kap rele tou pou felisite nou tou paske felisitasyon yo, bravo yo, tankou granmoun yo di bat men ankouraje chen menm si n pa chen, donk fò nou jwenn felisitasyon lè nou travay konsa, nou jwenn moun ki felisite nou sa fè n travay plis e nou santi nou gen plis responsablite e m ka di sa nouvèl jenerasyon an, tout tan ke ou gen moun ki felisite w, tout tan ou gen moun k ap swiv ou, ou gen plis obligasyon pou w ap travay, se pa parese pou fè lè sa. Panse w fin rive, se pou w ap travay. Donk, nimewo nou se 38 01 71 40 pou kontakte Fidel la nenpòt lè depi se konsènan Fidel la. Vwala. E ann fini zanmi m, se yon plezi pou n te resevwa w nan show a maten an. E pou n fini, ann ale rapid paske lè a sanse rive sou nou. Bon, e animatè pa m, se yon plezi pou mwen e maten an pou m te kapab twouve m e nan emisyon sa a. E se yon trè bèl emisyon e se yon emisyon ki trè ekoute. Donk, e m rete kwè ke e tout oditè emisyon sa a, yo byen edifye de lè sa a avèk Fidel la nan show sa a. Donk, ankò Fidel la, jan n di l la, e d'autres choses, gen yon bagay e maestro a, nou pral fini, te bliye di konsènan Leclerc Eric. E ok, e se vrèman yon chantè ki trè kouraje. Donk animatè d'une fois de plus nou remèsye tout moun, nou remèsye w tou pou paske w te resevwa nou maten an nan show sa. E mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki t ap koute emisyon an. Thank you. N ap vini. Si w wè lavi w.